Stardens Production l ye. Baby. Kontak manzè menn pou te ka met yon ti koudèy sou li mwen menn. Tande w pendeng pendeng, kòman djòb veye fanm nan? Frè m, djòb veye fanm e djòb sèkèy li ye wi. Tande w pendeng pendeng, pral gen bagay nan bout feyton sa, pa bliye abòne avèk chanèl sa. Pral gen on pakèt bagay sou chanèl sa. Yo pa ka touye m. Kèt, m te ka mande misye. Zanmi, vin pale w baz mwen. E kounye a ka mete siveye w wi. Siveye m? Kòman siveye m nan? An w pa t konn sa? Eben, a pale te fè m pale avè w la se pou m te ka siveye w. Kòman w ye la? W anfòm? Anfòm wi, ou menm? Genlè ou sanble a nèg k ap bat fè yo. Non. M wè w gen gwo kòlèt. E gwosè m sa a, m pa bat fè. M manje anpil may moulen. Bon w konnen fò a fèy. E vre. Nèg ki bò ye? Ou sanble a nèg Okay wi. Non, m pa sot Okay non, m sot Jeremi. Ah ok, depi sou jan m wè fontenn ou an m wè w fin chòv nèt tankou nèg k ap simante vye kabann, m pa konn si e sa. Wouch, ap fè cho cheri. Wi, fè cho wi. Oh, apa w gen tèt vès la, apa w gen tèt vès la? Eh. M pa wè pou sa tout skandal sa yo non. Èske se vre sa m wè a? M te gentan di fanm Okay nou fout pa bon. Ban m di w yon bagay, m pa konprann ou non. Kijan? Mwen menm ki Roman ou an. Monchè, m fè w konfyans wi menn. E sèlman yon pa, ou menm sèlman m te ka fè konfyans sa a wi menn. Kote papa, m gon ti fanm la menn. Mari l lòt bò menn. Se fanm nan k ap okipe m menn. Ban m kòb, achte chemiz mwen, achte pantalon mwen, achte tenis mwen, gade pye m. Bagay serye monchè, wè sa m di w la menn. Ebyen sa fanm nan wè nan ou l ap okipe w la. E lè w pa fò a wi. E dan yo. Kèt, Roman wi. M ap ban m misye. Alo? Ya, monchè m pa anfòm menm. Ou konn tande m pa anfòm? Monchè ou konnen se fanm nan te mete m siveye a pou ou a. M al moute yon tèt mi lakay li pou m te siveye l. M sot tonbe, e lopital m ye la okontrè. E nan operasyon m pral fè la wi. Ah monchè ou wè m te di w m pa t ap fè djòb sa pou ou menn. Ou mete m siveye fanm nan pou ou menn. Nan moute mi m sot tonbe okontrè e lopital m ye la. E 20 mil dola yo mande m pou yo fè operasyon an, 20 mil dola ameriken wi. Ah m pa bon, genlè m ap resi mouri a wi. M pa bon menm. E bon, si w ta voye ti bouda monnen an, yon ti bouda monnen mwen, li t ap bon. Le monde. M gade kay nèg sa mete fanm. Ou pat konn si m te pale anglè non. Monchè m pat konn sa. Kay nèg sa mete fanm sa patnè m. Se kay bon menm menm prezidan dayiti pa ka ret nan kay sa non. Pa ti chato non baz. Bon di m yap mete gad di kò pou yon fanm wap bezwen di m si gen bagay. Baz m al nan kay fanm nan patnè m menn. M rive anba. Pil bagay wè sa m di m moute nan chanm anlè menn. Bon bon fanm kote fanm nan resevwa m nan patnè m menn pou ta wè kay sa patnè m menn. Men nèg sa m ta kwaze l tou papa nèg li mete veye fanm sa patnè m menn. Lap gen pwoblèm avè m wi. Ou pa bezwen di m. Ay m pap vin pèdi frechè m la, m pap vin pèdi lajan m la non papa. Paske l ka al di nèg la sa pil lòbèy ka fèt. Monchè, fanm nan gon bèl non. Ou pa t ap fè tire w, m pa t ap fè fizye w. Ou fou. Ou pa t ap mouri. Ou fou. Ou konn sa trè byen. An sa vle di pou gen nèg ou lòt bò, nèg la ap travay di, kounye a w pran gwo kou ren. Tou nwè ou pran mennen sou kabann nèg la achte byen chè vin ponpe, vin. Sa yo ye. Bon, ki rezon k fè w vin deranje moun la menm? Monchè, ou konnen m gon je nan nò, on je nan sid deja. Men pawòl mwen yo toujou dwat. Monchè, s on bagay k ap travèse. Mond lan fini. Kòman mond lan fini? Stardens mond lan fini. Oh, Jezi! Pa di me afè moun ou vin veye bò isi a la non. M ap byen ka veye l pou ou. Ou wè jodi a cheri, m deside ba w love la yon lòt fason. Se vre cheri. Si w bliye tèt mwen. Eh mesi! Woy! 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 Frèm sa ka fèt menn. Ou anfòm menn? M konnen ou pa ka fin anfòm nèt pa rapò avèk e m konnen ou te fè aksidan an menn nan djòb ke ou tap fè mwen menn nan sèvis, m pap di djòb non, sèvis ke ou tap rann mwen menn. Monchè, pa rapò avèk kòb ou te mande m nan menn, se mwen m te di w se 10,000 dola m te ka genyen, m te ka voye ba ou menn. Men m gon patnè menn m t ap eksplike misye ka a, kijan sa te ye menn yon nèg pou t ap rann mwen yon sèvis. Epi men sa ki prezante menn. Misye prete m e 12 000 dola, man. 12 000 dola misye prete m nan, m tou voye 22 000 dola ba ou, man. Pa rapò ke se yon sèvis ou t ap rann mwen, si ou pa t ap rann mwen sèvis sa, ou ta dwe chita lakay ou, man, ou konprann? E si ke ou te di m nenpòt jan sa ta ye, w ap toujou la pou mwen. E mwen menm tou, nenpòt sa ki ta rive tou, fò m kapab toujou la pou ou antanke zanmi ki t ap rann mwen yon sèvis, man. Wi, e si ou te voye non sè w la ban mwen, men m fè transfè a sou non sè w la, man. E pa gen pwoblèm non, man. Nenpòt sa ki ta rive, man, m voye 22 000 dola e lòt 2 000 dola, se pa rapò ke m kouche sou kabann lopital. Alò, si ta gen yon enkonvenan ki ta reprezante, man, pou kapab e manje, bwè, man. E sou jan w te di m ke w ap toujou la pou mwen, menm lè nan lanmò, a nenpòt sikonstans ki ta rive, man, w ap toujou la pou mwen. E se idèm tou, nenpòt sa ki ta rive w, frè m, e fò m kapab toujou la avè w, man. Paske se yon sèvis ou t ap rann mwen, si ou pa t ap rann mwen sèvis sa, se lakay ou ta dwe ret chita, man. E sa k fè nenpòt sa k rive w, man, e m dwe toujou kore avè l, man. Nenpòt sa doktè a ta di w, man, toujou e fè m konnen sa, man, mwen pou m kapab fè yon entèvansyon, man, e pa rapò avèk sa, man. E pa gen pwoblèm, frè m. Se travay m fèk sot ap travay la, m te pase fè transfè a pou ou. Kounye a, m ap antre lakay la, m ba w tout lapli m ye la, man. M ap antre lakay la la, man. M panse. Ah, kèt, man. Kèt, man. Jodi a la, man, m ap eseye, m gen nenpòt 2 semèn depi m ap rele Staline a Bestie, man, m pa janm ka jwenn yo, man. Jodi a m ap eseye, depi lè m fin voye kòb la bay misye a, m pa t menm gen kòb la menm, se prete m prete kòb la, man. M rele misye, m pa ka jwenn li, m rele Bestie, m pa ka jwenn li, man. Waw, m pa konn nan kisa m pran la, man. Bon, m eseye rele misye la pou m wè si m te kapab jwenn misye, man, pou m wè kisa l te ka di, man. Paske m gen apeprè 2 semèn, man, m ap rele misye, m pa janm ka jwenn li, man. Apeprè 2 semèn, man. Depi lè m fin voye kòb la bay misye a, man, se rele misye, m pa janm ka jwenn misye, man. Pa janm ka jwenn li non, man. Ey, rete. E pa madan kouzen an sa, madan Omanou an? M pa kwè. Talè, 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 e pa avèk Stardens m wè l ye la? Ay fout! Ou wè nan vi sa, moun ou pa fè konfyans lan, e li menm ou ta sipoze fè konfyans. Kouzen m vwayaje, m di l bon m ba l, m ap jere kontwòl fanm nan pou li, no, l al pran yon zanmi ap bay kontwòl fanm. Men kounya men fanm nan vin pran plezi nan pak la la avèk Stardens. Ban m kontwole byen mwen. M pap kite yo wè m non. Wi, m pa fè erè, se yo menm, se Bessy menm avèk Stardens. Epi vakabon rete Brezil lap travay voye kòb bay fanm nan, okipe fanm nan bò isi. Mwen menm ki kouzen, misye pa voye yon dola bon mwen. Li kwè nan fanm nan, men kounya men fanm nan vin pran plezi avèk bon zanmi misye, misye bay siveye fanm nan pou li. Bon, m ta rele kouzen nan lè sa, nan lè sa kouzen m ka ap nan travay. Si m di misye sa, misye pap kwè. Si m di l sa, l pap kwè. M ap fè, m fout pran videyo a, epi m voye l ba misye. Gade, wè, y ap bo. Sa se moun misye ap siveye an, l ap karese konsa, l ap bo konsa. Ok, ok. M pap rete la pou moun sa m ap fè. M ap fè manzè wè. L konnen m trè byen. Li konn se kouzen Romanou m ye. M ap fè l wè.